Kreyatè a beni nou. Frè m, sè m yo, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou konnen se Daniel. E jan ke m toujou di nou, ke mwen rele, mwen reponn sou non Daniela. E mwen salye nou nan non Jezi. Kòman nou ye? Jodi a mwen pase pou mwen pote yon mesaj ou de mesaj. E youn nan mesaj yo se ke genyen yon e responsab an Ayiti ki gen yon sekrè kache. Ke sa ke li genyen kache a, li pa vle moun konnen l. Men mwen wè, mwen obsève li, yo montre m li. Li se yon espas li genyen ki kache. Li gen pòt ladan l. Men li mete l kote l ye a, li pa vle moun rantre ladan l. Antouka, mwen pa site non chèf la, responsab la, se yon responsab an Ayiti. E konsèy ke mwen te kapab bay a responsab yo, mesye politisyen yo, e eseye al kot kreyatè a mande l padon. Pou ki rezon? Si nou pa fè sa, e nou pral gen yon pakèt pwoblèm. Nou wè yo kòmanse ap site non bò isi, bò lòt bò, yo pral pase, mase, mache pran nou tout. E nou sonje te gen yon moun ki te vini, li te di nou mande padon. E piske nou wè lè yon moun pote yon pwofesi, li pa rive nan menm jou a, nou panse se manti. Men si nou te gen konprann, nou t ap konprann gwoup moun sa yo k vini k ap vin pwofetize a, se pawòl yo vin lanse, vin di sa k ap fèt, vin fè netwayaj pa rapò avèk lapawòl, avèk pawòl ki nan bouch yo. Lòt gwoup ki gen pou vini, ki gen pou vin fè netwayaj, ki gen pou vin konstwi, gwoup sa a jiskaprezan, yo dèyè toujou. Genyen k ap parèt toujou. Yo la wi, yo gentan la, men genyen paske fòk yo kòmanse travay, ki pral itilize lajan yo, ki pral itilize kouraj yo pou yo ede an Ayiti. Gwoup sa yo, yo la, yo poko parèt nan kondisyon pou yo parèt. Sa ke m vle di pa la, lè ou wè yon moun vini li pote yon pwofesi, pa ri, pa pase moun nan nan betiz pou di ke se pa vre. Se tann. E se sa k fè, responsab an Ayiti yo, sa w wè nou wè la e tòkèt la. Se tòkèt la. Men m pa nonmen non moun, men gen yon gran chèf an Ayiti ki gen yon sekrè kache ki pral devwale, paske yo moutre m ni nan dòmi. Kote sa a, se yon espas li genyen kache, li genyen l fèmen, li pa vle moun rantre la. E si moun nan tande mesaj la, l ap konn se li. Alò w a fè sa w konnen. E lòt mesaj ankò, se yon kamyon baskil mwen wè yo montre m ki fè de pati nan wout Kafou, genyen pati ki gen kawotchou an t ap boule nan mitan wout lan. Yo pa montre m si chofè a mouri, men yo montre m kamyon an fè de pati. Mwen espere ke Kreyatè a, li fè gras a chofè sa ki ap kondwi a. Alò mwen pa konnen si se pa rapò a barikad, si se pa rapò a bagay ki pral pase ki fè kamyon an li pral gen pwoblèm sa. Men lè Kreyatè a ban m yon mesaj, m toujou wè l. Menm lè l dire tan, men mwen toujou wè l. Entonces, ebyen, frè m ak sè m yo, mwen salye nou. Mwen salye nou, babay, n a pale yon lòt fwa ankò.